Bienvenue encore une fois sur Kanal Timoun Meken. Kote ke jodi a klas la vrèman espesyal. Nou pral aprann nou 3 gwo tonton bagay. Antanke se pa pou sèlman timoun yo non, men pou ou menm k ap gade videyo sa nan lè sa a, ou bezwen konnen sa yo. Antanke kretyen, antanke moun ou ye a, ou bezwen konnen sa yo, paske se konesans biblik plis yo ye. Ok? Kisa nou pral aprann jodi a nan klas la? Ebyen, nou pral aprann ou konbyen vèsè Bib la li menm li genyen. Ah, ou sezi! Nou pral aprann ou tou konbyen chapit Bib la genyen, e nou pral aprann ou tou konbyen pwovèb Bib la genyen. Kisa w ap fè pou ede nou avèk travay sa? Se ou menm ki apèn branche. Abòne avèk chanèl la pou jwenn plis videyo nou yo! E ou menm tou, ki te toujou rete fidèl nan gade videyo nou yo, nou konseye w plis. E n ap di w mèsi tou. E pataje chanèl la, pataje videyo nou yo, e yon fason pou w kapab kontinye ede nou fè travay la, paske travay ke n ap fè a, se pa travay pa nou li ye sèlman. Ok, fè yon lòt benefisye konesans sa tou, paske gen anpil moun k ap chache yon videyo konsa pou yo konnen, men yo pa kapab rive konnen. Ebyen, jodi a nan klas sa, nou vin aprann nou 3 gwo tonton bagay sa yo. Li enpòtan, enpòtan, enpòtan anpil pou konnen 3 gwo tonton bagay sa yo sou chanèl Timoun Meken avèk New Kender. Ann ale! Nou te di ke nou pral aprann ou konbyen de vèsè kontyèn Labib. Sa, nan lang kreyòl la, li di konbyen vèsè Bib la li menm li genyen. Ebyen, Bib la genyen 31 173 vèsè. M ap repran pou ou ankò, Bib la genyen 31 173 vèsè. E konbyen chapit Bib la li menm li genyen? Bib la genyen 1189 chapit. M ap repran pou ou ankò, Bib la genyen 1189 chapit. E konbyen pwovèb Bib la genyen? Bib la genyen 3000 pwovèb. Bib la genyen 3000 pwovèb. An rezime, nou di ke Bib la genyen, la Bible contienne 31 173 chapit, la Bible contienne 1189, la Bible contienne 1189 chapit, la Bible contienne 3000 pwovèb. E si n ta fè yon bèl revizyon pou ou, nou t ap di an lang fransè a, la Bible contienne 31 173 versets. Dezyèmman, la Bible contienne 1189 chapitres. Twazyèmman, pou n fini, la Bible contienne 3000 proverbes. Li enpòtan pou konnen sa jodi a, e fè yon lòt konnen sa tou, e l ap ede w, e Bondye p ap manke beni w. E ou menm ki gen timoun yo, fè yo memorize sa, fè yo konnen sa, e l ap bon, e l ap bon, e l ap bon, e l ap bon anpil. Mwen swete ke ou te renmen klas la jodi a. Kisa pou fè? Abòne avèk chanèl la pou kapab resevwa tout rès videyo nou yo. A la pwochèn!